e antibakterisid, yo ka repete l ankò. Epi gen eritwomisin avèk vankomisin pou enfeksyon, gen antidyabetik owo, sa vle di pou moun ki soufri maladi sik, gen yosyamin ki pou doulè, epi gen B konplèks. B konplèks la ki gen vitamin B ladan l, epi li gen zenk, li akonpanye de zenk ankò ki ka ranfòse sistèm iminitè ou pou konbat kovid 19 la. Epi pou pèsonèl medikal yo, gen gan, nou pote gan nan bwat yo, gen blouz poliyetilèn avèk blouz chirijikal ke pèsonèl medikal yo pou yo pwoteje yo e akonpanye fè prizanchay pou moun ki gen kovid 19 yo. Epi pou laboratwa, nou gen yon tib prelèvman ke nou mete, nou pote pou yo, e nou gen step tès ki se step ke yo ka fè pou antijèn A avèk B pou pasyan yo. E gen medikaman tou pou fanm avèk pou timoun ke mis. Bonswa, mwen se Miss Jacques, Jacques Just Carmely. Donk, pou m fè swit a doktè Placide, donk medikaman ki gen pou fanm avèk timoun yo, n ap kòmanse dabò pa elektwolit, elektwolit lan pou timoun, ki pou li konsène reyidratasyon, ok, si timoun nan ap vomi e si ke l ap dyare tou. Donk l ap ede paran yo, paske se sachè an poud yo ye, epi l ap ede paran yo pou prepare pou ka fè prevansyon a reyidratasyon bokou mye. Nou genyen tou Tylenol, ok, ki kapab ede paran yo, se pou timoun, se li an siwo. Donk l ap ede paran yo tou pou konbat lafyèv lakay timoun yo, ok, avèk doulè. Pou fanm yo, nou genyen mikonazòl, ki se yon trètman antifonjik ke medam yo itilize anpil sur preskripsyon medikal, ok, kont pou konbat enfeksyon jenito-irinè. Nou genyen tou Women's Prenatal. Ki sa li ye? Li se yon miltivitamin ke yo bay fanm ansent yo jis pou kapab akonpanye yo nan genyen pandan peryòd gwosès lan pou timoun nan kapab evolye. Nou genyen tou yon spray ki rele EK. Spray sa a, nou konnen ke nan pandemi kovid 19 lan, poko gen tretman pou li. Men genyen medikaman ki kapab ede nan prevansyon e ensi tou nan priz an chaj. Donk spray sa a, li vrèman trè enpòtan paske se yon spray ki bon pou modgòj, anfèt, lè gòj moun nan ap fè mal, ok, si moun nan ap gripe, e si pou konjesyon nazal, sa vle di lè nen moun nan li bouche konsa. Donk, m ap lèse nou avèk doktè Lubin pou ka fè swivi. Bonswa, mwen se doktè Lubin e m akonpanye ekip medikal la nan kad preparasyon, prezantasyon medikaman. Kòm nou kapab remake, se ke medikaman ki la yo, nou pa sistematikman fokis sou medikaman pou ede a trete kovid 19. Nou gen se tout yon panopli de medikaman, sètadi w ap jwenn medikaman pou enfeksyon, medikaman pou sik, medikaman pou tansyon, ok, ki akonpanye medikaman ki ka ede nan priz an chaj e pasyan ki fèk kovid. Paske ide a se non sèlman ede moun ki ka atrape kovid, men tou pote sipò avèk moun ki te gentan gen kèk maladi ki la deja k ap ronje yo, tankou sik avèk tansyon. Ou ka gon moun ki antre lopital la pou kovid epi se yon tansyon ki tiye l, oubyen se yon sik ki tiye l. Ok, donk ide a se pote le bra avèk tout moun ki vrèman nan nesesite nan domèn sante nan peyi a. An gwo se sa m te gen pou m di nou. Mèsi. Doktè Zéphirin. Bonjou. Nou kapab wè ke nou genyen yon stòk la ki genyen anpil medikaman, ki genyen de materyèl ijyenik tou, ke nou prepare e pou ke nou kapab bay nan sa ki gen rapò avèk prevansyon e kovid 19 la e nan tretman tou. Nou konnen ke tretman an, li poko genyen yon tretman ki ofisyèl, men genyen tretman ki sentomatik. E nan tretman sentomatik la, nou genyen medikaman sa yo la a. Se medikaman ke yo itilize a lechèl entènasyonal. Se medikaman tou ke yo itilize nan anpil lopital ann Ayiti nan kad priz an chaj e kovid 19 la. se medikaman ke n ap genyen pou nou voye nan diferan lopital ki genyen anndan peyi a. Mwen panse ke y ap itil paske yo vrèman enpòtan nan kad prizanchaj asentomatik de la covid 19. Mèsi bokou. Vwala, nou remèsye lekip medikal d'Haïti en Action, konpoze de jèn medsen, d'infirmiè, ki yo menm depi lè maladi a deklare, yo te nan Gonayiv, yo te nan Latibonit, yo te nan Nouveliz, Metwopòl, yo t ap esplike jisteman kisa, ki prekosyon pou yo pran. M panse ke vrèman nou se les héros du jour e nou menm nou di deja pou konbat pandemi an, nou menm nou se jeneral la, jeneral yo, nou menm nou kolonèl, nou dèyè nou, paske se nou ki ka fè batay la, nou gen eksperyans, nou menm nou la pou ede. E jodi a m te byen kontan dèske nou kite jisteman Latibonit, depatman nou pou nou te la avè nou e ede vrèman le parti d'Haïti en Action a avanse pou ke nou wè kòman nou ka pote kole. Pa bliye ke nou te di ke pou maladi sa a dwe gen solidarite e lidèchip. Lidèchip la nou fè l atravè un plan d'action ke nou di voici les objectifs. Solidarite a se lè ke nou kwè ebyen manm k ap kontribye pou nou reyalize sa a. Paske jodi a Ayiti ka fè anpil bagay. Il suffit ke nou retounen a nosyon premyè nou de konbit e de solidarite. Nou pwofite de eksperyans ke n ap viv kounye a pou nou gade kesyon sante piblik la jisteman o nivo di pati e nan sans sa a entèvansyon ke n sot fè la yo sot esplike l, gen de medikaman ki la pou soulaje, gen materyèl medikal, gen sa ke doktè esplike. Ayiti an Aksyon ap kontinye travay e nan politik piblik sante jisteman Ayiti an Aksyon nou panse ke chak lopital depatmantal yo dwe genyen on ICU, ok, on Intensive Care Unit, sètadi ke on inite de swen entansif. E se poutèt sa demach Ayiti an Aksyon ap fè, se ke trè byento o nivo de lopital Sen Nikola de Sen Mak, n ap wè kòman nou ka ede avèk anpil lòt moun pou mete on inite de swen entansif. Paske lè ke gen aksidan sou wout la, li pa nesesèman pou tout moun al kay Bernard Meuze. Lè ke ou soti byen lwen, fò ke tout lopital sa yo ta gen. Nou mande Leta, jisteman, fè travay li, men nou menm n ap kòmanse pa bay on egzanp. Genyen plizyè lòt entèvansyon ke nou dwe fè o nivo egalman de konba ke n ap mennen kont kowonaviris la. N ap anonse pwochèn entèvansyon. Men, anvan nou fini, n ap di moun yo, maladi a egziste, jès dijyèn yo, jès prevantif yo fò yo fè yo. Yo konn jès yo deja, yo konn ki distans pou yo kenbe, yo konnen e pò de mas la, yo konnen e lè y ap touse kòman pou yo pran dispozisyon pou yo fè l nan kout bwa yo. Ebyen, yo konnen tou, jisteman, ebyen, lòt dispozisyon dijyèn, de lave men e otre ke yo dwe pran. N ap di tout moun yo, ann pote kole pou ke nan solidarite nou konbat kowonaviris la, nou pote pyè pa nou, jan yo di bay piti pa chich, men nou fè sa nou dwe fè pou ke nan yon efò komen nou konbat maladi a. Ayiti an aksyon, pase an aksyon. Donk, nou ouvè si gen de kesyon pa rapò a kesyon. Bonswa tout moun. E m ta renmen konnen tankou si, pa egzanp, kòdonatè depatmantal Sid la, oubyen Nò, Nòdwès oubyen Lwès resevwa lò materyèl sa a, lè yo rive nan depatman, ki kote yo pral distribiye medikaman sa yo? Se sa. Yo genyen nan chak depatman de kontak ke yo te fè deja a lopital yo, dayè pou yo te mande jisteman kisa yo bezwen. E atravè kontak sa yo, se nan lopital sa yo ke yo pwale. Chak nan yo la a, si n ka poze kesyon, yo ka di w kibò ke yo pwale. Men kontak yo te etabli depi anviwon 3 semèn, e se apati de kontak yo ke nou fè kòmand yo, e yo menm nan chak depatman, swa on lopital depatmantal la, swa on lopital periferik, swa jisteman on sant, yo menm se yo ki pwale. Senatè, èske nou nan komin Petyonvil nou ka benefisye avèk pwogram sa k ap fèt la la? Komin Petyonvil se lwès. Pi laj pa rapò ak kesyon kamarad la. Donk se ki relasyon MSTP nan kad e pote kole sa. Epi dezyèm kesyon an, se yon kandida ki te di ke ou distribye dè vantilatè ki pa apwopriye pa rapò avèk sitiyasyon kowonaviris sa. Ban nou ti eksplikasyon sou nati ekipman sa yo. E mwen panse ke tout sa n ap fè, nou fè l avèk otorite senatè depatmantal yo. Nou gen relasyon avèk ministè sante kote nou te ekri l 2 lèt. Nou te ekri l pou nou te di l ke nan Sen Michèl, genyen 3 moun ki teste pozitif e yo kite moun yo nan òfelina. E nou remèsye minis la ki kanmenm te fè dilijans pou l te retire moun yo. E nou te reekri l ankò pou nou te di l e moun sa yo, yo te an kontak avèk dòt moun, fò yo fè trasaj la pou yo fè tès yo. M panse ke relasyon yo, yo kòrèk e minis la, li te fè dilijans o moman opòten. E ou konnen ke nou menm ki la, nou la pou n rasanble tout moun. Nou la pou ke nou devlope yon lidèchip kolektif. Se sa Ayiti an Aksyon ap di. Se yon lidèchip kolektif ki ka sove peyi a. E se poutèt sa, ou wè jodi a, kèlkeswa moun k ap pale, nou pa nan pwovokasyon. Nou vle rasanble, chak moun ka itil. Menm si se moun jisteman ki ka pote vantilatè a, menm si se moun ki ka pale a, menm si se moun ki ka minis la, tout moun dwe met ansanm pou fè yon lidèchip kolektif. E nou menm, nou plis ap rasanble ke nou divize, e se sa nou vle. Pa rapò a kesyon vantilatè. Ba yo, ba yo, ba yo, senatè. E nou te vle jisteman ajoute yon pwen aprè kesyon an, sè ke mwen kwè gouvènman entèvni o nivo de moun aletranje k ap rantre nan peyi a e yo di yo gen otèl ki disponib pou y al pou karantèn nan e se yo ki an chaj de 14 jou a pou yo peye. Mwen panse ke nou entèvni sou pwen sa a paske tout Ayisyen gen dwa rantre nan peyi yo. Tout Ayisyen gen dwa rantre nan peyi yo e gen de moun ki rantre, ki te pati, ki pa gen yon goud pou yo retounen paske yo te pati yo bloke lòt bò. Leta genyen de kay ke li sezi. Li genyen kay ki jodi a, apre yon nonm dane, ki vin byen Leta. Leta ka amenaje l pou resevwa moun yo pou karantèn. Men al mande moun nan peye otèl, petèt 200 dola pa jou, kote moun nan pral jwenn kòb? E jodi a, ou met moun nan nan yon sitiyasyon ke li gen dwa pa ka vle rantre, alò ke li te bloke, l dwe rantre nan peyi. Nou ap di Leta a repanse kesyon sa a. Genyen omwen 40 kay ke nou konnen depi 2019 ke Leta te gen a dispozisyon, kay ke yo sezi, nèg ki nan move zafè. Jodi a, mwen panse ke li mye ke Leta prepare yo, fè moun yo vini, ebyen okipe yo, paske jisteman chaj sa a, lefè ke yo sot lòt bò a, prekosyon enpòtan, men ou pa ka ba yo chaj la, piske deja moun yo pa gen kòb, e tout Ayisyen dwe kapab retounen nan peyi yo. Dayè, Leta te dwe menm met avyon a dispozisyon yo pou yo vini, kòm nou konnen mwayen nou fèb, men omwen si yo vini, lè sa a ou pa ka enpoze yo chaj sa a, e nou mande ke Leta fè l. De otèl yo di ki disponib yo, de otèl yo di, de otèl yo di ki disponib yo, Radyo Nativite li menm, li t al sou plas, li vizite Visa Lodge e answit Servotel. Mèt otèl yo fè konnen otèl yo deja fèmen deja avan menm nòt la sòti. Selon ou menm Senatè Youri, èske se yon fason ke gouvènman ap fè li menm pou l kapab e ekskli Ayisyen ki andeyò peyi yo, piske otèl li di pou moun yo desann nan, otèl sa yo fèmen depi avan menm nòt la sòti? Mwen panse se yon erè grav ke Leta pa verifye avan l fè yon nòt soti. Sa se yon bagay ekstrèmman grav ke mwen panse ki pa padonab. Sepandan, etan done mwen m pa nan milye otèl la menm, Leta dwe prepare kay ke li gen a dispozisyon l pou resevwa moun sa yo, akonpanye de dè ekip, ekip medikal. Dayè, m wè yo debloke 374 milyon de goud pou lasante. Wè, yo debloke 50 milyon de goud pou asenisman. Gen de pati nan kòb sa yo ki te gen dwa ale jisteman pou pran swen moun sa yo ki nan sant, ki nan sant de karantèn. Senatè, alò pou nou rive fè travay sa a, èske se fon pati politik AAA oubyen nou jwenn èd lòt moun? E dezyèmman, èske nou gen yon montan, alò nan kad distribisyon nou gen pou nou, èske gen yon montan? Wi, Premyè pati de entèvansyon an, lè sa a nou te achte kach-nen ki te anviwon de 500 mil goud. Dezyèm entèvansyon an, nou te di l deja, l te 1 milyon 500 mil goud. E twazyèm entèvansyon an, genyen kontribisyon de 10 manm de direktwa la ki ba nou 10 milyon goud e ki mennen a preparasyon ekipman, materyèl, kit dijyèn sa yo ki la a, e ke nou gen dot entèvansyon ke nou pral fè, men dans le sens du plan d'action, kote nou te di l'aspect préventif, mentnan l'aspect sanitaire, e nou di lòt entèvansyon yo, nou pral pale de entèvansyon avèk peyizan yo, avèk moun ki nan sektè avikòl, moun ki nan lòt sektè, pou nou wè kòman nou ka met ansanm pou ke non sèlman yo pa pèdi sezon k ap vini la, men yo pa pèdi antrepriz yo. Se on jès ankò ke Ayiti an Aksyon pral poze nan kad plan d'aksyon ke nou te bay. Ebyen, n ap remèsye tout moun, n ap remèsye manm direktwa la, n ap remèsye ekip medikal la, n ap remèsye tout kowòdonatè ki la a. Si genyen dè jounalis ki vle poze kowòdonatè yo kesyon sou nan ki lopital yo pwale, yo lib pou yo poze yo kesyon. N ap di yo mèsi, kenbe fèm, pa lage, solidarite pou nou konbat kowonaviris e respekte tout jès dijyèn. Ayiti an aksyon toutan! Ayiti an aksyon ap poze aksyon. Wi Latòti toujou poze aksyon. Gen bòn aksyon. Doktè Placide Joseph. Placide Joseph. Doktè, ou pa fè m pran yon sanitizer? M pa kwè, m pa kwè gen sifizaman non. Nan bwat la. Ok. Nan bwat la, men. Pa nan, pa nan, pa nan. Non, e pa sa. Sa. Ekip RTI an te sou plas. Bon kach-nen.